Ok, e tous les téléspectateurs en YouTube. E jodi a se 9 mas 2025. E jodi a nou vini la pou nou vin fè ti videyo espesyal sa pou kèlke fanatik, tout fanatik La Promesse de Dieu. Paske se pa sèlman nou fè chanèl la pou n enfòme e tout sèvitè Bondye yo, men nou pran reskonsabilite tou e pou n enfòme tout e fanatik k ap swiv La Promesse de Dieu. Jodi a nou vin fè yon ti deba de la Bib, men se pa pou nou menm nou di ti deba, men se yon gran deba biblik. E kote jodi a nou pral pale, e se nan Galat. E Galat 4, vèsè 10, byen si. Wi, si m pa twonpe. Se Galat 4, e vèsè 10. Epi kote apot Pòl ap pale nan Galat 4 vèsè 10, kote li di, Kijan fè gen jou, gen mwa, gen sezon, gen lane ki gen pi konsekan pou nou pase lòt? E se sa apot Pòl t ap pale nan Galat. Kijan fè gen jou, gen semèn, gen mwa, gen sezon ki plis enpòtan pou nou pase lòt? Tande byen wi. Kijan fè gen jou, gen semèn, gen sezon, gen mwa ki pi konsekan pou nou pase lòt? E se sou, e jodi a se sou lalwa, e nou vin fè ti deba sa pou nou ka mete tout e fanatik e la promesse de Dieu, moun ke Bondye fè pwomès yo, Jezi fè pwomès e ke i moute nan syèl, i gen pou vin chèche yo a, se avèk moun sa yo jodi a nou vin fè e ti pale. Ok, ti pale. E jodi a nou gen yon vrèman tit e lekòl e ki di, lekòl dominikal ki di nou Jezikri Pitit Bondye a se mèt jou repo a oubyen saba. Jezikri Pitit Bondye a se mèt jou repo a oubyen saba. Epi nou gen de vèsè biblik n ap bay ki se ki twouve yo se nan Mak 2 vèsè 23 a 27, epi Mak 3 vèsè premye a 6, epi Kolosyen 2 vèsè 16 a 17, Ebre 4 vèsè premye a 10. Nou gen de tèks biblik n ap fè pase tou. E trè enpòtan. Bon, gen anpil moun ki konfondi avèk jou repo a. Paske gen moun ki konfondi jou repo a avèk Jezi. Yo konpare jou repo a avèk Jezi. Pou ki rezon ki fè nou di moun sa yo konpare jou repo a avèk Jezi? Se paske nou tande gon pakèt langaj relijye k ap fè konnen e si w pa adore tèl jou ou p ap sove. Wè, yo konpare Jezi avèk jou repo a. Mezanmi, e nou pral byen detèmine pou nou kisa repo a vle di. Daprè etid ke n ap fè la. Ok. Nou pral antre nan entwodiksyon. Saba vle di repo. Wè, saba vle di repo. Sispann travay. Jou saba a oubyen jou repo a, jan nou vle pwononse l la, jou saba a oubyen jou repo a, se setyèm jou nan semèn nan. Wè, samdi, setyèm jou a mansyone pou premye fwa apre kesyon an nan Jenèz 2, vèsè 2, kote nou li, Sou sis jou, Bondye sispann travay, li beni setyèm jou a, li mete l apa pou li. Sou tan Adan, Noye, Abraram, Izarak, Jakòb, e prensip repo sou saba a pa mansyone Pa mansyone, pa mansyone, pa mansyone, pa mansyone pou yon dezyèm fwa. Egzòd 16, vèsè 23 a 30, Nan 10 kòmandman yo, obsève jou repo a se katriyèm kòmandman. Obsève jou repo a se katriyèm kòmandman. Ok. Kisa jou repo a sinifi? Jou repo a sinifi sispann travay. Se yon lwa, se yon lòd ke Bondye li menm, Bondye te pase pèp Izrayèl. Poukisa Bondye te pase pèp Izrayèl la lòd sa a? Sispann travay la, sèke, ki sinifi pran repo, se pou pèp Izrayèl la te kapab chonje byen yo te esklav ann Ejip, pa t gen repo pou yo, pa t gen poze pou yo. Se sa jou repo a oubyen saba a sinifi. Saba a pa gen lòt sinifikasyon sispann travay. Men pèp Izrayèl la pa t gen ni repo, pa t gen, te konn ap travay chak jou Bondye mete paske se yon pèp ki te twouve yo nan esklavaj. Wè? Kounye a la, Bondye pase pèp Izrayèl la lòd sa a kounye a, lòske yo te gen yon mantalite travay nan ann esklavaj chak jou, lendi, madi, mèkredi, jedi, y ap travay lakay Farawon. Kounye a, Bondye vin mande pèp Izrayèl la pou yo pa travay Jou repo a, kote Bondye fon epzanp pase sou li, li te pran 6 jou pou li te travay, men setyèm jou a, ki se samdi, se ke yo sispann travay. An gwo e detay, gon yon otè ki chante ki di, pa gen repo sou tè sa a pou kretyen. Repo a, saba a sinifi sispann travay. Men si w twouve w anndan yon saba ki di sispann travay, ou pa ta dwe chante, ou pa ta dwe li, ou pa ta dwe ni adore. Sispann travay. Wè sispann travay. Si w ap chante, se yon travay w ap fè. Si w ap priye, se yon travay w ap fè. Si w ap adore, se yon travay w ap fè. Sispann travay. Se sa jou repo a sinifi, sispann travay. Men gen moun ki konfonn, yo pran jou repo a kòm Jezikri. Nou pral defini sa pou nou, se ke yo di w, si w pa pran repo sa, ou p ap sove. Se ke si w pa sispann travay, ou p ap sove. Se sa jou repo a li menm, jou repo a sinifi. Sispann travay. Jou repo a pa gen okenn a wè nan lesali. Wè, jou repo a pa gen okenn detay, pa gen okenn pou wè nan lesali, sispann travay. Bondye te chwazi jou samdi a, li te sanntifye li, li te beni, li te mete apa pou pèp Izrayèl. Se yon sin ki te mansyone pèp Izrayèl la avèk Bondye pou yo te chonje ann Ejip yo te esklav, yo t ap travay chak jou, men kounye a, Bondye mande yo jou. Se menm jan nou menm tou, nou travay chak jou, lendi, madi, mèkredi, jedi, men jou samdi a Bondye mande li pou yo sispann travay, pou yo pa travay, men se pa yon jou adorasyon. Se pa yon jou adorasyon, se pa yon jou pou yo sispann, pou yo bay Bondye glwa. Jou saba a ye, se pa sa saba sinifi. Saba pa sinifi pou bay Bondye glwa, men saba sinifi pou sispann travay. Mete bon konprann sou nou. Si nou bezwen Sentespri, mande Sentespri èd, pale avèk Bondye. Jou saba pa vle di se pou moun travay li ye. Konprann? Non, se pou moun pran repo pou adore Bondye. Jou saba a pa gen pou wè avèk adore Bondye, fè sèvis pou Bondye. Konprann? Fè sèvis pou Bondye kòmsi nan sans pou nou sove. Non, sispann travay. Daprè lalwa Moyiz la, m pral li pou nou. Daprè lalwa Moyiz la, wè, nan jou sa a, se repo konplè. Wè, jou saba a siyifi repo konplè. Pa travay, pa pote chay, pa mache, ni pou nou, ni pou bèt. Daprè Detewonòm 5, vèsè 14, nan setyèm jou a, ata dife pa dwe limen nan kay. Egzòd 35, vèsè 2, 3, pèp Izrayèl la te gen jou sa a kòm sin ant Bondye ak yo, sin ki fè konnen se Bondye ki mete pèp Izrayèl la apa pou li. Egzòd 31, vèsè 13, 17, pandan pèp Izrayèl la t ap obsève jou saba a, li te dwe chonje se esklav li te ye nan peyi Lejip. Se Bondye, Senyè a, ki delivre l ak fòs ponyèt li, ak gwo kouraj li. Detewonòm 5, vèsè 15. Jezikri, Pitit Bondye a, vini kòm Mèt repo a, Mèt saba a, pou bay tout moun ki anba tray repo pou nanm yo. Farizyen yo pa t konprann sa, yo chita akize Jezi, yo di li, yo di Jezi vyole prensip saba. Èske nou menm nou konprann siyifikasyon jou repo a? Farizyen yo pa t konprann travay Jezi. Farizyen yo pa t konprann misyon Jezi. Jiskaprezan, nou ka di an gwo e detay e nou di sou fòs ponyèt nou, lèzadvantis pa konprann misyon Jezikri sou latè jiskaprezan. Gen relijyon ki pa konprann misyon. Nou pa pale de Farizyen, paske Farizyen pa obsève lalwa ankò. Men nou di an gwo e detay, lèzadvantis pa konprann misyon Jezikri sou latè. Ou wè ki sa yo di? Yo di nou, Farizyen yo pa t konprann sa, yo chita akize Jezi, yo di li vyole prensip saba. Ou tande? Farizyen yo akize. Jiskaprezan la, advantis yo akize Jezi. Wè, advantis yo akize Jezi, advantis yo akize lòt relijyon yo, yo fè konnen lòt relijyon yo vyole prensip saba. Se pa Jezi ankò. N ap pran egzanp klè pou nou kapab konprann. Relijyon yo, relijyon advantis akize lòt relijyon yo pou yo fè yo konnen yo vyole prensip saba. Lòske Farizyen yo, direktè lalwa yo, akize Jezi pou yo fè Jezi konnen i vyole prensip lalwa a, Se pou rezon sa a, Jezi di mwen menm, Kris la, m se mèt repo a. Poze tèt nou kesyon, paske m chonje m konn ap fè kèk deba avèk kèk kretyen advantis. M di yo pou ki rezon Jezi te fè disip yo konnen, Farizyen yo ak direktè lalwa yo konnen, i se mèt la, i se mèt saba a, i se mèt repo a. Se ke repo a sinifi sispann travay. Farizyen yo, direktè lalwa yo akize Jezi kòm moun ki vyole prensip lwa saba a ki se sispann travay. Ki misyon Jezikri anndan prensip lalwa a ki fè Farizyen te di Jezi vyole lalwa a? Se paske gwo jou samdi, Jezi t ap travay. Jezi t ap travay gwo jou samdi. Ki travay Jezi t ap fè? Se mache geri moun malad, se mache fè kokobe wè, fè avèg yo wè. Se te travay Jezi sa gwo jou samdi a. E Farizyen yo pa t konprann sa, direktè lalwa yo pa t konprann sa, yo akize Jezi e yo di Jezi pa respekte prensip saba. Jezi fè deklarasyon sa a pou l fè yo konnen i se mèt saba a ou pa kisa Jezi te vle fè yo konprann ou pa ka vin pase m lòd ou pa ka vin pase m lwa paske mwen menm m se mèt saba a men yo menm dans cette expression yo panse lòske Jezi di i se mèt saba a. Se ke yo dwe adore saba a, yo dwe sèvi saba a, saba a ap mennen yo nan syèl. Men m di, m redi nou sa ankò, m te di nan kòmansman, saba pa gen pou wè okenn kontrè avèk lesali. Piga nou pran sali pou nou konfonn li avèk saba. Paske saba di sispann travay. Se yon sin avèk Bondye, Bondye te fè, te vle fè pèp Izrayèl la chonje ke i se yon pèp ki te an esklavaj an Ejip, enben li delivre y. Enben li mete jou sa apa, li sanktifye jou sa, li beni jou a, li di pèp Izrayèl la sispann travay, pa travay. E ou pa dwe chante. E si ta gen yon repo pou kretyen sou latè vre, ou pa ta dwe chante, ou pa ta dwe priye, ou pa ta dwe fè okenn sèvis pou Bondye. Paske si w vin ap fè yon sèvis la, se travay w ap travay. Se ke pa gen repo pou kretyen sou latè. Mèt repo a, se Jezikri. Se Jezikri ki pral ban nou yon vrè repo. Repo sa a, daprè Ebre, nou pral di, nou pral twouve nan leson an pi devan, se ke se te yon lonbraj ke l te ye, men se pa te yon vrè repo, jan moun yo pran sans lan, se ke si w pa adore lesamdi, ou p ap sove. Si w pa mete jou repo sa apa, ou p ap sove. Non! Se pou sa apot Pòl ale nan Galat, nan Galat 4, vèsè 10, Nan Galat 4, vèsè 10, ki sa apotre Pol li menm li di nan Galat 4, vèsè 10? Li di, Ki jan fè gen jou, gen mwa, gen sezon, gen lane ki gen pi konsekan pou nou pase lòt? Hen! L ale pi lwen, li di, Mwen pè pou nou anpil. Li di, Gen lè mwen te travay mal nan mitan nou. Apot Pòl di gen lè li te travay mal, paske gen moun ki panse gen jou ki pi konsekan, gen semèn ki pi konsekan, gen mwa ki pi konsekan, gen lane ki pi konsekan. Non, mon frè. Ou ka bay Bondye glwa nenpòt lè, nenpòt sezon, nenpòt minwit. Yo konfonn, se ke Bondye dwe gen yon jou espesyal pou adore Bondye, pou fè sèvis pou Bondye. Non. Ou ka fè sèvis pou Bondye nenpòt lè. Se vrèman Bondye mande nou pou nou sispann travay. E nou pa ka obsève saba a vre. Anndan jou saba a, nou regle tout bezwen nou. Nou fè tout sa nou gen pou nou fè. Pa bliye anndan repo a, nou pa dwe limen dife, nou pa dwe mache, nou pa dwe ale nan okenn aktivite, nou pa dwe fè anyen, menm dife pa dwe sanble lakay nou, e menm manje menm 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 menm, nou dwe prepare manje a, e sa pa fèt, paske gen pami nou ki pa gen kapasite pou sa, lè bagay la vini an, se lè a nou dwe fè y, se lè a nou dwe jwenn li, Bondye te wè lòd sa pa t bon, li te voye Jezi vin kase kòd delivrans esklavaj lalwa. N ap kontinye lize pou nou. N ap kontinye lize pou nou. Wè? N ap kontinye lize pou nou. Ebyen, se sa ke ki te ekri. Jou saba a se yon lonbraj repo tout bon an. Wè? Wè sa ki sa jou saba ye? Daprè lalwa Moyiz la, pèp Izrayèl la pa t gen dwa menm limen dife jou saba. Gade, disip Jezi Kri grangou ap keyi grap ble. Ok. Pandan Jezi Kri te nan misyon yon jou samdi. Tande byen wi! E m pa vle kenn moun gen pwoblèm avè m anba videyo m nan. Anh se la bib kap pale paske gen sòt de moun se ate yo ye ate a moun ki pa kwè nan Bondye e pi gwo diskisyon kretyen yo twouve yo se lòske m ba yo yon vèsè kounye a yo pa kwè nan vèsè m ba yo a y al chèche yon lòt vèsè pou yo vin mete anfas mwen pou yo di men sa vèsè sa di non mon frè ou nan erè ou pa ka mete pawòl Bondye a nan diskisyon. Si m ba w yon vèsè, si w ban m yon vèsè, m sipoze chita avè w sou vèsè a pou m di w men pou tèl bi, men pou tèl prensip ki fè vèsè sa a te ekri, men sa vèsè sa a sinifi, men sa li vle di. Si w pa asèpte, oke. Men, m pa ka ba w yon vèsè pou w al chèche yon lòt vèsè met anfas mwen. M dwe chita sou vèsè ke ou bay la, m fè w konprann vèsè a, epi aprè m fin fè w konprann vèsè a, kounye a m pral ba w yon lòt vèsè, m pral di w men sa li sinifye tout bon. E se sa Jezi te di nan Matye 5, vèsè 17 la, kote li di konsa, li pa vin aboli lwa, li pa vin aboli lwa ki te pase, men li vin fè nou konprann yo, kisa yo vle di tout bon. Wè, li di li pa vin aboli, men li vin akonpli. Akonpli, li vin fè nou konnen siyifikasyon sa yo vle di tout bon. Se pou rezon sa k fè Jezi te di konsa, li pa vin aboli. Se pa aboli li vin aboli yo, men li vin fè nou konprann yo tout bon. Sa yo vle di. Lòske yo di, Jezi di nan pawòl yo, li pa vin aboli yo, kounye a, yo di nou, lòske Jezi pa vin aboli yo, y ap toujou sèvi avè yo, y ap toujou adopte yo, y ap toujou fè sa lalwa a mande. Ki moun ki ka fè sa lalwa a mande? Bon, nan liv Galat la, Labib di, pa gen moun ki ka fè sa lalwa a mande. Nou pa fè. E se pou sa menm Jezi te vin kase chenn esklavaj e lalwa a. Kounye a ou di wi, w ap fè sa lalwa a mande. Ki moun ki ka fè sa lalwa mande? Se pou sa menm ki fè, jounen jodi a, lè w mande kretyen an, èske li anfòm nan levanjil, li di w l ap fè efò. L ap fè efò, men gen de manti ki di w yo fè sa lalwa mande. M ap swiv yo. E tandiske, Y ap bri gwo chodyè manje anndan kay yo, y ap manje. Yo pa konnen lòt ki grangou. Men ou di y ap fè sa lalwa mande. Èske levanjil la gen yon lwa pou chita anndan kay ou pou plen vant ou? Epi ou pa bezwen konn frèt ki frèt ki grangou. Vwazinay la bò kote w la, ou fè manje ou manje ou pa menm bay. Hum? Ou pa menm bay. Kounye a w ap di wi, ou ka obsève lalwa. W ap fè ti kal. I Daprè lalwa Moyiz la, pèp Izrayèl pa t gen dwa menm limen dife jou saba. Gade disip Jezi ki grangou ap keyi grap ble pou yo manje yon jou saba, menm jou a, devan je tout moun, Jezi geri yon nonm men pòk. Wè, se pa sa sèlman, demonyak Kapènawòm. Bèlmè lapot Pyè a, se jou repo a Jezi te geri yo. Mak, e Mak premye vèsè 21, 31. Yon nonm ki te gen maladi anfle, Lik 14, vèsè 2, yon fanm malad, move lespri fè l rete kokobe depi 38 ane, Lik 13, vèsè 10, E a 13, nonm paralize a ki te gen 38 an bò basen dlo Betèzda a, Jan 5 vèsè 5, vèsè 15, nonm ki te fèt avèg la, Jan 9 vèsè 13 a 14, tout te jwenn gerizon jou saba. Bagay sa yo bay Farizyen yo ki pa ki pa ki pa te renmen Jezi mwayen pou akize l epi touye l. Tout esplikasyon Jezi te ba yo, yo te rete yo te rete bouche. Wè, entèlijans yo te rete bouche. Jezi te di yo, Se toutan Papa m ap travay, mwen menm tou, m ap m ap travay. Jan 5 vèsè 17. Jou repo a te fèt. Wè, jou repo a te te fèt pou moun wè, pou moun. Se pa moun ki te fèt pou jou repo a. Wè, Jan 5 vèsè 17, li di jou repo a te fèt pou moun. Men se pa moun ki te fèt pou jou repo a. Men kisa sa siyifi? Jou repo a te fèt pou moun. Moun pa t fèt pou jou repo a. Ou wè? Se ke lòske yo di jou repo a te fèt pou moun, men moun pa t fèt pou jou repo a. Kisa sa vle di? Lè Bondye kreye Adan avèk Èv, Bondye kreye Adan avèk Èv, Bondye pa t mande yo pou yo te obsève saba non. Bondye pa t mande yo pou yo te obsève saba. Bondye te fè Adan etanke yon òm dafè nan jaden Bondye te di Adan travay. Men se pa jou repo an, se pa Adan ki te fèt pou jou repo a, se jou repo a ki te fèt pou Adan. Adan pa t fèt pou li te obsève saba. Bondye pa t fè Adan pou li te obsève saba. E lè Bondye fè Adan, Bondye pa t janm mande Adan on jou pou li te adore l. Wè, pou li te adore l. Sepandan, pèp Izrayèl vin nan difikilte ann Ejip, epi Bondye vin avèk sistèm saba a kòm yon sin pou pèp Izrayèl chonje ke yo te esklav ann Ejip, se li menm ki te delivre yo, on sin de rekonesan avèk Dye, ou te esklavaj, Bondye sove w. Se sa jou saba a sinifi, sispann travay mezanmi, sispann travay, jou saba pa gen okenn awè avèk lesali. Jou saba pa gen okenn awè avèk lesali. Sali se yon bagay apa. E se sa ke Jezi di konsa, se menm ki mèt repo a. Sali a se Jezi ye. Repo a sispann travay. Travay pa vle di wi w ap sove. Travay pa vle di gen awè avèk sali. Se Jezi di, M se mèt repo a, si w vle sove, vin jwenn mwen, venez à moi vous tous qui êtes fatigués. Pandan w ap travay, ou fatige, vin jwenn Jezi, l ap ba w repo. Men ki jan fè Bondye te ka fin bay pèp Izrayèl saba kòm repo? Epi pou Jezi di konsa, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués, m ap ba w repo. M ap ba w repo. An, repo Jezi ap ba ou a, pandan samdi, w al legliz, w ap chante, w ap nan aktivite, w nan tout bagay, sa a se repo. Pa gen repo sou latè. Pa gen repo sou latè, paske repo a di sispann travay, ou pa travay. Repo a se kote ou ta dwe kouche, ou pran repo. Lè yon travayè ap travay, lè w pran repo, kisa w fè? Se poze w poze w pa travay. Se nan poze w ye, se poze w poze. Mezanmi pa konfonn bagay yo. N ap kontinye li pou nou. Wè, jou repo a te fèt, wè, te fèt pou moun. Se pa moun ki te fèt pou jou repo a. Sa sa vle di? Bondye te kreye Adan, enben, Bondye pa t fè, Adan pa t fèt pou saba. Wè? Bondye kreye Adan, men Adan pa t fèt pou saba. Bondye pa t janm mande Adan pou li te obsève saba. Detwonpe nou. Li lè pou n detwonpe nou. Li lè pou n detwonpe nou. Lè Bondye kreye Adan, m ap di nou sa, Bondye pa t janm mande Adan pou Adan te obsève saba. Men li te di Adan travay. Li di donte tè a. Moun sa pa t janm te konn adore Bondye on jou. Bondye pa t mande Adan, paske tout kò gen lepeche. Bondye pa t mande Adan pou Adan te obsève saba. A sèt epòk tout kò gen peche. Mwen tout kò gen peche. Saba a se yon sin ki Bondye mande pèp Izrayèl pou pèp Izrayèl chonje se esklav ki te ann Ejip. E se pou sa, nan levanjil Lik la, yo di, Jezi fenk fèt, li vini pou l vin delivre, pou l vin delivre kòd esklavaj peche. Wè? Se yon bagay ki klè, se ke saba pa t fèt e pou lòm. Ou konprann? Men, ou konprann? Saba pa t fèt pou lòm, men lòm pou le saba. Ou konprann? Saba pa t fèt pou lòm, lòm pou le saba, se ke men saba pa t fèt pou lòm. Lòm pa t fèt pou saba. Ou konprann? Lè Bondye, egzanp lan klè, lè Bondye fè Adan, Bondye pa t janm fè Adan pou te obsève saba. Se paske pèp Izrayèl te twouve nan yon difikilte ann Ejip, epi kounye a, Bondye mande pou pèp Izrayèl chonje, epi li bay pèp Izrayèl saba, sispann travay. E sa sa sinifi? Sispann travay. Mak 2 vèsè 27, Kris se mèt jou saba a. Wè, se li menm ki te mete l apa pou li. Anba tray, pa mwayen Kris la, yo tout te jwenn satisfaksyon, yo jwenn soulajman, yo jwenn repo. Wè, yo jwenn repo, Bondye retire yo nan esklavaj travay. Wè, se pou sa ke Bondye di yo sispann travay. Men jou repo a pa gen okenn pou avèk lesali. N ap redi sa ankò. Kòmsi moun yo konprann si yon moun ou pa obsève saba ou pap sove. Non. Travay mezanmi travay. Bondye mande nou sispann travay. Travay pa ka fè moun pa sove pou sa. Si yon moun travay pa ka fè moun pa sove pou sa. Se pa sa k ka fè moun pa sove. Sa k ka fè moun pa sove se peche. Ou konprann? Se adiltè, rankin, rankin, lògèy, fè sa ki mal, gen de fanm, viv mal avèk moun. Se sa yo ki ka fè moun pa sove. Men pa gen repo sou latè. Sispann travay pa gen repo sou latè vre. Pa gen repo pou kretyen sou latè. N ap redi sa ankò pou nou konprann. Wi, jou saba a se yon lonbraj repo tout bon. Wi, jou saba a se yon lonbraj li ye. Jouk jodi a, Repo setyèm jou a, sa bay anpil moun pwoblèm. Wè, jous jodi a, repo setyèm jou a bay anpil moun pwoblèm. Anpil moun vi rasanble, rasanble pa dimanch ki se premye jou, jou a, se pa. Se pa sa k ap fèt. Kite m repran ankò. Jou, jouk jodi a, repo setyèm jou a, sa bay anpil moun pwoblèm. Anpil moun rasanble dimanch ki se premye jou a, sa ka fèt nan nan tan nan tan apot Pòl. Tèt chaje, tèt chaje yo te egziste, yonn ap kritike lòt sou afè jou repo a. Wè, lè te konn ap ap kritike lòt sou afè jou repo a, lòske moun yo te konn rasanble dimanch pou yo sèvi, pou yo sèvi lòt. Men, lapot Pòl te fè tout moun konnen klè ke lalwa se tankou yon, yon, yon kan, yon, yon kan dikte. Yon, yon penagòm. Wi, yon kandiktè e yon penagòm. Sa, sa vle di, yon moun k ap mennen nou kote Kris la. Wè, se sa lalwa a te sinifi. Lalwa, lè ap pale de, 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 de yon kan, yon, yon kantikte, yon, se yon penagòm, sa vle di se yon sin. Se ke se yon sin k ap mennen nou bò kote Bondye. Lalwa a se son de lòd ke yo te pase, se ke pou moun te konn sa pou fè avèk sa pou pa fè, konprann? Avèk sa pou fè, avèk sa pou pa fè. Men kounye a la, lòske Kris la vini, kounye a la, Kris la se bousòl, Kris la se limyè. Nou pa gen bezwen saba pou saba mennen nou bò kote Bondye ankò. Saba se yon lòd li te ye, men kounye a se Jezikri. Jezikri se mèt saba a. Kounye a se Jezikri pou nou swiv. Se pa saba pou nou swiv ankò. Se pa saba pou nou obsève ankò, se Jezi pou nou obsève. Kounye a, Jezikri mande nou pou nou depoze saba, kounye a pou nou viv nan renmen yonn pou lòt. Wi, pou nou viv nan renmen yonn pou lòt. Kòman ou ka fè ou ap obsève saba, tout lògèy ou andan w. Depi yo pale avè w, ou gentan move, ou gentan nève, ou gentan santi w ta kraze brize, w ap viv nan peche, w ap rebatize, w ap fè dezyèm batèm, w ap remarye. Epi pou ap vin pale moun de la lwa. Ki lwa lòm ka obsève? Hein? Ki lwa lòm ka obsève? Soti nan la lwa pou nou antre nan la gras. Se sa la Bib mande. La Bib mande se pou nou soti nan la lwa pou nou antre nan la gras. Paske pa gen levanjil la lwa k ap preche ankò, se yon levanjil de gras ke Bondye fè tout moun gras. Li voye sèl Jezikri, Pitit li a, vin mouri pou nou, pou l te kapab fè nou gras. Se paske Abraram avèk te gen lafwa nan Bondye ki fè Bondye fè l gras. Il y a ce qu'on appelle la foi, il y a ce qu'on appelle grâce, mais il n'y a pas ce qu'on appelle la loi. Lalwa se yon bagay Kris voye jete. E se pou rezon sa a, lè Jezi Kris parèt nan tanp lan, kounye a nèg yo bay Jezi Kris li yon moso chapit, kisa Jezi Kris di? Jezi Kris di, pwomès la akonpli. Ki pwomès ki te akonpli? Èske nou ka poze tèt nou kesyon nan lekòl saba nou an, pou ki rezon Jezi te di pwomès la akonpli? Ki pwomès li ye? Pwomès Jezikri te di ki akonpli a, se ke chenn peche lalwa a, nou konprann? Chenn peche lalwa a jwenn ladelivrans. Se pou rezon sa yo di Jezikri te vin kase kòd esklavaj peche. Li di, ebyen, lalwa a te kenbe nou an kaptivite peche, ebyen, Jezi di pwomès la akonpli. Menm kote a nèg yo mande ki pwomès? Ki pwomès? Sa k fè Jezikri pran li pou moun yo, lè moun yo panse Jezikri pral chita sou afè lalwa, Jezikri pral pale sou afè lalwa, Jezi di yo konsa, Moun ki te anba tray yo, delivre, depi jodi a, avèg yo wè, bèbè yo pale, moun bwete yo mache. Lè moun yo tande se pawòl sa a Jezikri di, Jezikri pa pale de afè lalwa pou obsève lalwa, menm kote a yo pran Jezikri epi y al lage Jezikri anba. Se moun ki t ap obsève lalwa. Jiskaprezan, moun yo pa vle pou yo manyen afè sistèm lalwa pou yo pale yo de sa. Se moun sa yo ki te pran Jezikri, ki te lage anba, paske Jezikri t ap pale yo sou afè kokobe yo mache, kokobe yo jwenn limyè, kokobe yo geri. Nèg yo, lè Jezikri fè yon mirak nan jou lalwa a, nèg yo santi yo ta bat Jezikri, yo ta touye Jezikri, yo ta rache Jezikri, yo fè tout montaj sou do Jezikri. Enben, jounen jodi a, se sa k ap ki kontinye ap fèt. Depi w pa obsève lalwa, kretyen advantis di w p ap sove. Ou pa konn Kris, ou se moun ki nan dezobeyisans. Se sa yo fè w konnen. Ebyen, lè Jezikri t ap mache fè mirak nan jou saba a, yo te di Sadiseyen yo, E Farizyen yo, direktè lalwa yo, yo fè gwo konplo pou yo touye Jezi, paske Jezi dezobeyi lalwa. Kòman nou ka fè di m Jezikri dezobeyi lalwa? De ki lwa n ap pale? Nou fè konnen Jezikri dezobeyi lalwa. Hein? Jezikri dezobeyi lalwa. Yo fè konnen Jezikri dezobeyi lalwa. Ki lwa Jezikri dezobeyi lalwa? Bon, m se mèt lwa pou nou di m dezobeyi. Se pou sa ke Jezikri te di yo, M se mèt lalwa a. Mwen menm, m se mèt lalwa a. Se paske direktè lalwa yo te fè konnen Jezikri dezobeyi lalwa a, Jezikri asèpte disip li yo. Moun yo grangou, moun yo pran kèk grap ble pou yo manje. Pou yo, moun yo pa dwe manje. Moun yo dwe ap soufri. Moun yo dwe mouri avèk grangou a, yo pa dwe manje. Se te yon esklavaj. Moun nan pa ka grangou pou moun di wi. Paske a sèt epòk, a sèt epòk ou pa t gen dwa manje non. Jou repo a. Se te yon esklavaj. E peche a te ye, men Jezikri te vini, li te vin kase kòd esklavaj sa a. Men daprè disip yo, daprè disip yo, Jezikri dezobeyi lalwa a. Jezikri di mwen menm, m se mèt lalwa a. Jan, nan Jan 5, nan Jan 5, vèsè 17, Jezi di konsa, e lòm pa t fèt pou saba, men se saba ki te fèt pou lòm. Lòm pa t fèt pou saba. Wè, lòm pa t fèt pou saba. Se peche ki vin koz lòm antre nan sistèm saba, men lòm pa t fèt pou saba. Èske nou tande? Mande Sentespri gras pou nou konprann sa n ap di la yo, paske nou se son dè ate. Lè yon vèsè ekri, nou pa rete sou li pou nou konprann sa vèsè a vle di, ebyen se nan lalwa nou kouri. Pa bliye se pou sa gen nouvo testaman. Gon nouvo lwa, gon nouvo òd ki pase, gon nouvo siprèm k ap dirije, ki se Jezikri, le mèt dè mèt, alfa e lomega, kòmansman e lafen. E sa Jezikri ye. Se Jezikri ki vini avèk nouvo testaman. E se misyon sa a nou te wè li te bay lè 12 disip. Jezikri pa t janm te chita pou li t ap ansènye Jezi disip yo sou bagay lalwa. Jezikri pa t janm fè yon bagay konsa. Jezikri pa t janm ansènye disip yo sou lalwa. E se pou rezon sa te gentan ekri depi nan Revelasyon 12. Wè, depi nan Revelasyon 12, ke pwomès la akonpli. Jezikri vini, li chwazi 12 disip, li ansènye yo, li ba yo yon lòt ansènyeman. Li pa t ansènye yo sou bagay lalwa. Antre nan ansènyeman Jezikri t ap fè, t ap fè, fè disip yo. Si nou vle sove, antre nan ansènyeman Jezikri t ap fè avèk disip yo. Paske Jezikri pa t ansènye disip yo okenn bagay sou afè lalwa. E se li Jezi te vin aboli. Nou pa vle tande li. Nou pa vle tande li. Jezikri te vini pou te vin delivre pèp la anba esklavaj. Konprann? Anba esklavaj lalwa, anba esklavaj peche. Se pou nou tande levanjil sa a, levanjil apostolik yo. Levanjil apostolik la, se sou li pou nou chita. Paske Jezikri vini, Jezikri chwazi 12 disip. Jezikri chwazi 12 disip. Jezi ansenye yo yon lòt levanjil. Jezikri, yon bòn nouvèl. Te gen yon nouvèl la, men Jezikri vini, Jezikri ansenye yo yon bòn nouvèl. Yon bòn nouvèl, Jezi fè yo konnen, avèg yo pray wè, bèbè yo pray pale, moun kokobe yo pray mache, moun ki te anba esklavaj lalwa, anba esklavaj peche, moun sa yo pral delivre. Ale di Jan sa nou wè, sa nou tande. Ale di Jan sa nou wè, sa nou tande. Sa Jezikri te di. Se yon bòn nouvèl. Ale di sa nou wè, sa nou tande. Esklavaj yo delivre. Moun yo, yo t ap toupizi yo, yo delivre. Paske Jezikri, e se pawòl sa menm, lè Jezikri fin di nan tanp lan, nou pran Jezikri pou nou sakrifye li, nou pran Jezikri pou nou lage tèt anba nan yon falèz. Bann mechan, avèk Bib nan men. Bann obsèvatwa lalwa mechan. Se lalwa se yon bagay mechan ke l te ye. Jezikri chanje lalwa an lagras. Se pou nou tande levanjil sa. Se pou nou tande levanjil sa. Jezikri chanje lalwa an lagras. Se pou nou tande levanjil sa. Wi. Se pou nou tande levanjil la. Levanjil la, Jezikri chanje li, lalwa an lagras. Se pou nou tande levanjil sa. Wi, se pou nou tande levanjil la, Jezikri chanje lalwa an lagras. Nou pa sou lalwa ankò men nou sou lagras. Se pou nou tande levanjil sa. Se pou nou tande levanjil la, a levanjil ke Jezikri t ap ansenye lè 12 apot yo, se sou li pou nou rete, paske Jezikri pa t janm ansenye levanjil yo lalwa. Se pou nou tande. Se pou nou tande levanjil sa. Wi, se pou nou tande levanjil sa. Levanjil la li menm, levanjil la, nou pa pale de levanjil lalwa ankò, men se yon levanjil gras. Nou pa pale de yon levanjil jou ankò, men se yon levanjil gras k ap preche. Se pou nou tande levanjil sa. Levanjil sa dwe rive lwen. Se pou nou tande levanjil sa. Amèn. Se pou nou tande levanjil la. Levanjil la li menm, Jezikri vini, li anonse nou yon bòn nouvèl. Te gentan gen yon nouvèl la deja, yon nouvèl la, men Jezikri li menm, li vin ansenye nou yon bòn nouvèl. Ale di yo, avèg yo, pwomès la akonpli. Premye mo Jezikri parèt nan tanp lan. Jezikri di yo, pwomès la akonpli. Se pou nou tande levanjil sa a. Se pou nou tande levanjil sa. Levanjil sa li k ap mennen nou nan syèl. Se pou nou tande levanjil k ap mennen nou nan syèl la, Bondye chanje lalwa an lagras. Bondye chanje lalwa an lagras. Se pou nou tande levanjil sa, se pou nou konprann levanjil sa, se pou nou chèche mennen envestigasyon sou levanjil sa, paske Jezikri di nou konsa, Jezikri vini avèk yon bòn nouvèl. Te gentan gen yon nouvèl la deja ki se Ansyen Testaman, men Jezikri vini avèk Nouvo Testaman kòm yon bòn nouvèl. E lè Jezikri antre nan tanp Jerizalèm, yo mande l pou yo li. Yo mande l pou yo li yon pati nan pòsyon liv Ezayi a. Jezikri di yo pwomès la pwomès la akonpli. Gade, li di kokobe yo ma, kokobe yo pral ma, mache. Moun yo t ap kokobe yo jwenn delivrans. Pwomès la akonpli. E menm kote a, lè obsèvatwa, lè obsèvatè de lalwa, lè obsèvatè E Sadiseyen, moun sa yo pran Jezi pou yo lage nan tou sou tèt. Poukisa? Paske Jezi di yo, pwomès la akonpli. Paske Jezi di yo, moun yo t ap kokobe a, paske li menm, ki misyon Jezikri? Jezikri te gen yon misyon. Jezikri te gen yon misyon. Ki misyon Jezikri? Pou Jezikri te vin delivre moun ki t ap obsève lalwa, ki te nan esklavaj lalwa, ki pa t gen dwa fè okenn anyen, si yo kenbe w nan adiltè, se pou yo te lapide w anba kout wòch, se pou yo te kraze w, men Jezikri di, e nou menm k ap lapide la, èske nou pa yon adiltè tou? Èske nou pa yon mechan tou? Tout vire do, yo kite Jezikri, se son dè ipokrizi. Sispann avèk ipokrizi a pou nou kapab ale nan syèl. Sispann ale avèk ipokrizi sa a pou nou kapab sove. Sispann avèk ipokrizi sa a. Sispann. Se pou levanjil sa a, se pou levanjil sa a preche. Sispann. Sispann. Se pou levanjil sa a, se pou nou tande levanjil sa a. Sispann. Jezikri pa t obsève yo anyen sou afè lalwa. 12 disip yo. Jezikri anonse yo yon bòn nouvèl. Jezikri ansègne yo yon bòn nouvèl. Yon bòn nouvèl. Jezi vin sou latè. Li vini avèk yon bòn nouvèl. Te gentan gen yon nouvèl la, nouvèl ki te la a vin gen yon bòn nouvèl. Te gen yon bon nouvèl, men a wè, te gen yon nouvèl la, men Jezikri vini avèk yon bòn nouvèl. Yon bòn nouvèl. Se pou nou tande levanjil sa. Se pou nou tande levanjil sa. Se pou nou tande levanjil sa. Vrè jou repo a. Nan Ebre 4, vèsè premye a 10. Vrè jou repo a. Ou wè? Vrè jou repo a, jou saba tout bon an, se pa ni samdi, ni dimanch. Nan Ebre 4 vèsè 7. Nou, se sa k fè Bondye chwazi yon jou, li rele l jou jodi a. Jou sa a, se yon jou moun pa ka bilye, se jou nou tout te tande vwa Bondye ki renmen nou an, apèl Pitit Bondye a pou nou al jwenn li, nou resevwa li, nou kwè nan li, e se sa Ebre di nou. Nou tou, pou nou menm ki kwè, nou menm ki gen konfyans nan Bondye, repo a pou tout moun ki poko jwenn repo Bondye a, jou sa a, lòt jou Bondye chwazi a toujou la, jodi a se ou ki tande vwa Bondye, pa fè kè ou di. Pa kenbe tèt ak li, Ebre 3 vèsè 15, menm jou moun pèp Izrayèl la ki pa fè Bondye konfyans, menm jan pèp Izrayèl, menm jan pèp Izrayèl la, jan moun pèp Izrayèl la ki pa fè Bondye konfyans, se moun mouri nan dezè a, se yo. Yo pa antre nan jou repo nan peyi Kanaran an. Konsa tou, jodi a, tout moun ki tande vwa apèl Pitit Bondye a epi ki refize mete konfyans yo nan li, p ap janm konnen sa yo rele repo. Pou nou menm ki kwè, annou kenbe fèm nan konfyans nou nan Mèt repo a, ankouraje yonn ak lòt toutotan n ap viv an epòk Bib la rele jou jodi a, Ebre 3 vèsè 13. Wè, Ebre 3 vèsè 13. Se sa wi ki di la. M santi m ta reli pou nou ankò. Vrè jou repo a. Vrè jou repo a. Vrè jou repo a. Yon vrè jou jodi a. Wè, yon vrè jou jodi a, jou saba tout bon an, se pa ni samdi, ni dimanch. Ni nan Ebre 4 vèsè 7, nou li, se sa k fè ke Bondye chwazi yon lòt jou, li rele l jou jodi a. Jou sa a, se yon jou moun pa ka bilye. Se jou nou te tande vwa Bondye ki renmen nou an, apèl Pitit Bondye a pou nou al jwenn li. Nou resevwa li, nou kwè li. Li se, se sa Ebre di nou. Pou nou menm ki kwè. Ayayay! Yaya, levanjil la klè kon dlo kokoye. Levanjil la kon levanjil klè, yon levanjil sanktifye, yon levanjil ki ka mennen moun nan syèl, yon levanjil kote nou kanpe. Wi, n ap preche la bòn nouvèl. E se pou nou preche bòn nouvèl, se pou nou tande nouvèl sa, se pou nou konprann nouvèl sa, se pou nou gaspiye, se pou nou gaspiye tan nou, se pou nou bay tan nou pou nou konprann mesaj ke Jezikri te bay 12 disip yo. Vrèman. Jou repo a, li pa ni samdi, ni dimanch. Se sa apot Pòl ekri. Sispann batay len avèk lòt, sispann goumen avèk lòt, sispann nou fè vye divansyon ki p ap mennen yonn nan nou nan syèl. Sispann konprann levanjil la yon lòt jan. Sispann konprann levanjil la yon lòt jan. Sispann konprann paske nou tout n ap sèvi Jezikri. Mackenson di yon bagay m renmen anpil. Mackenson di, Pwofèt Mackenson, nèg la nap rele fo pwofèt la. Pwofèt Mackenson konprann labib pase nou. Pwofèt Mackenson konprann bib la pase advantis, pase ni batis, pase tout relijyon yo. Nèg nap rele fo pwofèt la. Pwofèt Mackenson di konsa, si yo ta chwazi ni li, pastè Amel, Pastè Mako, pou yo ta fè yo ranplase nèg CPT yo, li di peyi a ap pi redwi an sann ke nèg sa yo. Lè m ap eseye konprann pou m tande rezon an, Mackenson di pou ki rezon? Pwofèt Mackenson di, se paske si li menm avèk Mako, Pastè Amel, y al chita nan chanm Sena a, kisa k pral pase? Pastè Amel pral tire pwen sou Mako, Mako pral tire pwen sou Mackenson, Mackenson pral tire pwen sou Pastè. Se ke la, pral gen yon divizyon ke kote yo p ap sèvi Bondye vre. Ok? Mackenson fè konnen moun ki nan diskisyon yo, pou Labib yo, yo p ap sèvi Bondye vre. Se sa Mackenson vle fè konprann. Mackenson vle fè konprann, pastè Amel p ap sèvi Bondye vre, pwofèt Mako p ap sèvi Bondye vre, paske len ap tire pwen sou lòt. Pa gen yon levanjil lè moun ap vin tire pwen sou lòt. Se yon levanjil, si w pa konprann sa nan dimansyon sa, pou m fè w konprann li nan dimansyon sa, pou m fè w tande nan dimansyon sa. Wè, pou m fè w tande nan dimansyon sa, se sa levanjil la li menm, levanjil la li ye. Men, si yon bòkò, si yon bòkò, yon dyab, yon masonlòj, tout ap parèt la, y ap rele Satan. Yo konnen gen yon sèl Satan. Yo tout kwè se Satan y ap rele. Men an verite, anndan relijyon advantis, batis, Temwen Jewova, Nazareyen, tout sè ke yo gon Bondye apa, yo gon Bondye ki mache avèk disiplin sa, gen Bondye pa gen bezwen disiplin. Lòt gen anndan batis la, Bondye a pap sèvi avèy. Lòt gen anndan advantis la, Bondye pap sèvi avèy. Se sa yo tout yo mete nan lespri yo. Yo pa sèvi avèy. E tandiske apot Pòl ale nan Galat 4 vèsè 10 pou li di yo, gen moun ki kwè gen jou ki pi konsekan. Gen semèn, gen sezon, gen ane, gen mwa ki pi konsekan. Apot Pòl di, m pè pou moun sa yo. Apot Pòl di, m pè pou moun sa yo. Wi, m pè pou moun sa yo. Verite, apot Pòl di, m pè. M pè pou moun sa yo. M pè pou moun sa yo. M pè pou moun sa yo. E sa apot Pòl di. Alò bagay la vrèman konplike. Bagay la vrèman konplike. Bagay la vrèman konplike nan men kretyen yo sou latè. Kretyen yo pa gen yon tèt ansanm pou yo konprann lapawòl. Pou yo konprann lapawòl. Kisa Jezikri li menm? Jezikri di. Ki misyon Jezikri? Ki misyon Jezikri? Ki misyon Jezikri? Hum? Ki misyon Jezikri? Jezikri te vin sou latè, Jezikri pa t gen jou, Jezikri pa t gen mwa, Jezikri pa t gen sezon, Jezikri t ap mache evanjelize, Jezikri pa t gen dòmi, Jezikri pa t gen anyen. Jezikri li menm, Jezikri jou samdi l ap fè gwo mirak, jou samdi l ap travay, jou samdi li nan tout aktivite, l ap geri maladi, l ap priye avèk moun, l ap geri moun. Se te misyon Jezikri sa. Jezikri vini, li bay apòt yo menm misyon an e li kite menm devwa a nan men apot Pyè, nan men apot Jak, nan men apot Jan, nan men apot Pòl. Jezikri pale an espri avèk apot Pyè, avèk apot Pòl. E Jezikri voye Sentespri pou apot Pyè, pou tou lè 12 disip yo. E premye jenerasyon ki t ap obsève Saba a, poko janm resevwa Sentespri jiska prezan. Jezikri pa voye Sentespri pou yo, men Jezikri te voye Sentespri pou lè 12 disip, pou yo te kapab akonpanye, pou yo te preche levanjil. Se pou levanjil sa a gaye patou kote sou latè. Se pou levanjil sa a fè efè. Se pou moun konprann levanjil sa a. Paske Jezikri vini avèk yon bòn nouvèl. Te gentan gon nouvèl la, men Jezikri vini avèk yon bòn nouvèl. Bòn nouvèl sa a ki se Nouvo Testaman. Epi, nouvèl ki te la a ki se Ansyen Testaman. Men Jezikri vini avèk yon bòn nouvèl. Jezikri chwazi lè 12 disip. Li ansègne yo. Li ansègne yo. E lè Jezikri fin ansègne yo, epi li voye yo. Jezikri pale avèk apot Pòl. Jezikri pale avèk apot Pòl. Daprè Ebre 4 vèsè 7, li di, Se sa k fè ke Bondye chwazi yon lòt jou, li rele l jodi a. Jou sa a se yon jou moun pa ka pa bilye. Wè, vrè jou repo a. Wè, vrè repo a, daprè Ebre 4 vèsè premye a 10, vrè jou repo a, saba tout bon an, se pa ni samdi ni dimanch. Nan Ebre 4 vèsè 7, fèt nou, Nan Ebre 4, vèsè 7, nou li, se sa k fè ke Bondye chwazi yon lòt jou, li rele l jodi a. Jou sa a, se yon jou moun ka pa bilye, se jou nou te tande vwa Bondye ki te renmen nou an, apèl Pitit Jezi Kri a, li kwè nan li. Se Ebre 4 vèsè 3 di nou tou, pou nou menm ki kwè, nou menm ki gen konfyans, Li di nou menm ki gen konfyans nan Bondye, nou antre nan repo Bondye a. Nou wè, nou antre nan repo, moun ki gen konfyans yo, yo antre nan repo Bondye a. Zanmi, levanjil la klè devan nou.